M apwoche m mande l si li kite pipi nan kabann deja. Kisa? Li di, kòman si m kite pipi nan kabann deja? M di, ebyen, ou konn konsèy m te ka ba ou? Si w kite pipi nan kabann deja, al aprann koze. Lè w fin konn koze, w a vin pale avè m. Mwen eseye ale mwen. E lè kouzin mwen vini di, kouzin mwen piga l twò mache isi a non, pase isi a pa tèlman twò bon. Dakò baby? M ale cheri. Aprè tande cheri. Dakò baby. Ya. Oh, baby. Baby. Baby, baby. Oh, baby. Baby, baby. Baby, vit, vit. Sa k ap fèt, brother? Lòt jou m pa wè nou, m tcheke nou nan baz, m di m sa k gen non papa. Ah, m poze, ou konnen. Nèg la, m ap swiv. Ya m pa wè Lindo, di m non, sa k gen menm? Ah, Lindo al Chili, papa. Tèt chaje, misye pa di m sa, man. Oh, misye rele m avan yè, man. Misye ap pale ansanm avèk mwen. Misye t ap pale de dosye de Chili an. Apre sa, misye vin rele m, m di a li di l ale. Eh, tèt chaje, apre sa, sa k gen de nouvo, papa? Ah, ou konnen, man. Poze. Nou la n ap swiv, man. Ah, tèt chaje. Ou konnen te gen de ti dam ki t ap pase la, man. M raple m, m raple m, m raple m. Men ti nwa a menm. Ou konnen l t ap di ke m renmen estil li, m renmen manmzè men. Rankontre w a manzè? Ah, m te rankontre avèk manmzè men, m t ap pale ansanm avèk manmzè de sijè ke ki kòman m kapab ye ansanm avèk li, bagay sa a. Wi, de renmen men. Ah, manmzè vin twouve ke, tankou m te kapab di w, manmzè vin twouve ke m twò raz pou li. Manmzè mande m èske m kite piscine nan kabann mwen. Pa ki fason manzè ye? Kèt manzè blaze monchè, pa ki fason manzè w raz pou li? A jan w abòde l la menm, li konnen abòde fanm nan mal patnè m, di m non. Bon, genlè erè a se nan mwen menm li ye vrèman vre paske m potko konn pale ansanm avèk li, m ki t ap mande ki kòman relasyon mwen ansanm avèk li ap ye. A monchè, blaze, fanm nan gen zo blaze la monchè. E sa fè ke tout sa vin arive menn. Men epi ou, manzè fè m yon dènye bagay menn. Ou konn kisa l ye menn? Manzè t ap souse yon piwouli menn. Li mete piwouli a nan bouch mwen menn. Chet menn, manzè blo. Pa dekouraje menn. Ti konsèy m ka ba w, pa dekouraje menn, pèsevere. Pafwa fi a konn renmen w patnè m. Se yon kapris pou l fè, pou l wè ki bon w ye, konn sa fè kapris. Wi, m konn sa. Pa konn ke l pa renmen w. Pèsevere patnè m. Men vrèman vrè. An pasan menn, an pasan, sa nou pale a manzè sa menn. Kote? Manzè ap pase la. Oh cheri, m gentan vini. Ah, baby, m antre. Ou jwenn sa m ou t al chèche a? Fatig cheri, fatig. Poukisa cheri? Kòman w ye? M byen. Bebe, ou konnen talè a m ap rantre anndan chanm nan m pral pran yon bagay, m tande gen bèt anndan cheri. Bèt? M sezi wi, ou konnen madanm ou pè bèt. E sa k fè w anlè konsa cheri? Wi, m sezi wi. Non, men talè, ban m gwo pipi la, ban m gita. Cheri, vini, ou konnen m pè bèt. Non, m gon pipi cheri, ban m gita pipi. Non. Cheri, m al pipi a, tande. Bebe, ann al. Bonjou, bèl ti pitit. Bonjou. Kòman w ye? Pa pli mal, non. Trè byen ak Jezi, ou ka wè sa. Kòman tout aktivite w ye? Kisa w mennen? M pa mennen anyen, non. M trè byen ak Jezi, sèl sa m bezwen. Ou anfòm? Wi. Ok. Cheri, ou konnen m vrèman dezole, cheri, pou sa k te pase lòt jou an. Sa yo. Si m ta mande w kisa l te ye dekwa pou w ka chanje? Non, sa k te pase a, men kisa l ye. M santi ke m wont de sa w te fè a, paske m te di konsa. Ou te wont de sa ke mwen menm mwen te fè w la, e ou pa t santi w wont pou fason w te pale ansanm avè m nan, w annik wè m, ou pa menm rekonèt mwen, w annik lage yon bagay konsa nan lestomak mwen, ou pa t santi w te wont tou? Men non cheri, sa pa anyen. Tout moun gen dwa gen yon fason de pale ansanm avèk moun tou. Sa pa anyen. Pa janm panse ke sa m te fè a se yon bagay ki te mal li te ye. Di a, m te sa w ap di a. Mwen kite sa. Talè n al gade. Cheri, vini non, vini. Ou renmen madanm ou pa vre? Ou konnen m bèbè. Vini talè vini non, kite w. Pa wè bèt sa a, non, ki bèt li ye? Vini cheri. Men la wi bebe, la bèt la ye cheri. Cheri, leve la wi. Antouka cheri, mwen pa wè bèt, m al pipi bebe. Ou pa wè l cheri? Non, m pa wè bèt cheri, m al pipi non bebe. Ebyen ok. Dakò bebe. Oh, ou wè nan kisa Ebi mete m? Oh, m pa di Ebi anyen. M sezi wi. Oh. Men ki fason m kapab genyen pou m pale ansanm avèk ou? Èske m kapab gen kontak ou? Men poukisa w bezwen nimewo m? Nou kapab plis pale, paske mwen wè w prese. Nou kapab plis rete an kontak. Ou pa kwè sa? Ou kapab make l? Men senpleman m ap ba w nimewo a, pinga w anmède m, w ap pede rele m chak segonn non. Non, pede ou kapab di m kilè m kapab rele w cheri? Ou kapab ban m orè, ok. Ban m lè m kapab rele w. Mwen anrejistre non an avèk Anaïka, dekwa depi w tcheke Anaïka w ap gentan wè se mwen. Ya pa gen pwoblèm cheri. Sa bon. Pa gen pwoblèm. Ebyen, m prale paske mwen ti jan prese. Senpleman pa rele m mitan nannuit, ok? Depi l fè 8 è pa rele m ankò. Ok cheri. Panse ke nou rete an kontak. Sa byen, pa gen pwoblèm. Ok, pase bòn nwit, tande. Ok, mèsi. Yo, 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 Eddie. Sa gen, a mwen kouri. Monchè. Ou konn tande pwoblèm, men. Sa gen, di m non. Monchè, èske w sonje menm ti fanm mwen m t ap eksplike w la? Wi, nou t ap pale m de manzè. Fanm sa, baz. Sa m pa fè l anyen, baz, li di m sa l bezwen menm. Kisa fanm nan vin di m? Pou l kite m. Kite w san w pa fè l anyen? San m pa fè l anyen, baz. E ou konnen m renmen fanm nan. Sa m rive menm, m pa pran tan nan sa, baz. Rapid vit, m chanje m koko. Epi menm kote a menm, m tou al lakay. W al lakay manzè? Oh, sa w ap di la? Manzè, m konnen manzè te gen mari menm. Oh, m ap di w monchè. Yo, pandan m pral lakay li rasta, m parèt patnè san frape. Yo, m wè l chita patnè, m annik voye je m agoch, m voye adwat baz, m antre. Lè m antre anndan kay la, l sezi monchè. Di w pa bezwen madanm sa, poze w bagay sa yo. Yo, m ap pale, gen bagay k ap mete. Pandan m chita m ap pale konsa, li di, woy, epi men mari m. Ay fout. Sa w fè? Oh! Sa w t ap fè w menm? Oh! M t ap fè tout aksyon m soti. Ah monchè, m pral ba w. Kounye a, e m te gentan di fanm nan konsa, fanm nan di m konsa, mari l ka tire m. E m te gentan di fanm nan m prè pou m mouri pou li. Ay. Yo, tòg! Pandan fanm nan di men mari l, kiyès ou panse ki premye kouri? Ou menm. Ah monchè! Yo, m lage rasta. Ou lage menm? M lage pye m monchè. M lage ou t ap kouri. Oh, ah monchè, yo, epi sa k touye m nan? E fanm nan tou, fanm nan entèlijan tou baz. Mwen premye di men mari l la, m gentan kouri jete m. Pye m mele baz. Li gentan fè m antre nan douch la. Pandan m antre, epi nèg la menm vini. Nèg la di l gon pipi baz. Ay. E pandan m nan douch la baz, m ap tranble. E men nèg la menm k ap ouvè pòt la. E fanm nan menm gentan di, ah gon bèt anndan, vin touye m, vin touye m mwen. Yo, fanm yo di wi, fanm yo teknik menn. E misye antre. E mwen m pa pran tèt mwen deyò, fanm nan. Yo, a m lage. Ou kouri. Sa w t ap fè m, ou t ap rete w menm. M pa t ap rete menm. Sa fè m ap vini tou swe a la wi. Yo, mwen menm m pa rete patnè, m ba yon ti misye, m ba yon ti misye deyò, misye pa renmen. Yon ti misye pa deyò la monchè. Yo, enben patnè, n ap pale nan demen. Enben ok, pa gen cho. Pa rete, ya, ya, respekte, ya. Pa gen cho. M sezi wè w pase wè m bonè konsa wi jodi a. Ah bon dènyeman m te sot lakay ou a depi lè sa m pa wè w. Sa w konnen pitit yon ti tèt zen m gen pou ou wi. Ou pa janm pa gen zen pou ban mwen menm. Sa pa bagay pou w ri non sa se bagay pou sezi. Bon mizè. An menm tan, ou sot nan lari a, ou pa bwè anyen? Non, m pa bwè anyen non. Fè m kado yon vè dlo, silvouplè. Ah, e pou tande vè dlo, bagay sezisman m. Sezisman, pitit. Bwè dlo nou fini. M bwè dlo, m bwè ti tèt di sa, pitit. Kote m pase? Sonje lè m sot lakay ou a? Pandan m rive lakay mwen, m chita, m byen vag nan telefòn, m gade ti foto mwen menm Ado. M chita, m byen poste, m chita m ap gade. M santi yon moun bo m sou kou. Men m konnen Don t al travay. M panse se li menm ki retounen, li kontan. Koz m ap gade foto mwen menm avè l. Lè m voye zye, kiyès ou panse m wè? Èbi, pitit. Èbi? Èbi rantre lakay mwen, san l pa rele m, san l pa di m sa, li annik rantre lakay mwen, pitit. Li vin mande m, oh, nou pa ka kite. Li vin di m nou pa ka kite, oh, fòk nou kontinye, pitit. M pa janm sezi konsa, non. Johanne, fò w pran mezi avèk ti grenn marengwen sa a k ap plede fè bri dan tèt ou konsa wi. Bon, w pa ka fè l kèk kout rad ou kase zèl li, pitit. Pitit, m sezi. Oh, vwazin, kòman w ye? Bonjou, vwazin. Kòman w ye? Anfòm wi, antre non, vwazin. Madanm ou pa la? Non, li pa la, ou mèt antre. Kote m te vini, m te bezwen. Vrèman? Wi. Oh, vwa, vin non, vini non, chita non, vwazin. Kòm ou di madanm ou pa la. Non, madanm mwen pa la. Mwen chita, sa k pase menm? Kòman mari w ye? Li pa pi mal non. Pa pi mal? Non. Ebyen, pale avè m non, sa k pase menm? Pa mete m nan zen non. Non, kòman zen vwazin? Ou panse m ka mete w nan zen? Di m non, sa k pase? Lotrejou, pandan w fèk soti, m gade, m wè yon ti blòdè ki antre anndan. Isi a? Wi. Ti blòdè, kiyès? M gon patnè m ki kout, èske misye kout? M gon patnè m ki kout, yon ti patnè nwa. M pa t gade l byen non. M wè l vini la. Men m wè l. M etidye l byen. Mwen wè l. Siman, se madanm ou l vin file. Sa k pi rèd la, pandan n ap pale konsa, m jis m chita on distans avè l, li di m avanse. M avanse tou pre l pou n pale, menm kote m avanse n ap pale, m tande moun nan pòt la, kiyès ki nan pòt la? Don ki antre, ki retounen pa aprè pa l rantre pitit. M tèlman sezi, m kouri pran misye, m fè l al kache nan douch lakay la, pitit. Kounye a la pou mwen menm k ap bay mari m manti, pou m di Don, m tande on bèt nan chanm nan, m pa konn kilè m te wè bèt sa pitit, m tande on bèt nan chanm nan, kounye a pou Don parèt li di m li gen pipi, mwen menm m ap pwovek li pou l pa rantre nan douch la, pou m antre avè l nan chanm nan pou l al gade bèt pitit, jis mwen menm m ap fè li kouri soti pou l ale pitit. Ou wè nan ki pwoblèm li manke mete w? On Don ki pou fizye, ebyen si l te jwenn li lakay la, li t ap fizye l wi pitit. Kòman madanm pa m nan, madanm pa m nan pou l ap file? Oh. Vwazin. Jan m wè l la, pa gen dout non. Ki ti blòdè sa, ki ti blòdè sa? M te wè l. Pandan l ap sòti a, m wè l. Ou konnen kote m kanpe a, m pa tèlman imajine jan l ap sòti a byen. Ok. Men m wè l a plizyè fwa. Bon, m konn nan lari pafwa m wè l ansanm avè fi a. Oh! Gwo koze! M di m ap di w sa kanmenm pou w gen lèy sou li. Enben oke vwazin, mèsi wi, mèsi. M panse ke m ap fè, m ap voye plis je lakay mwen, m ap veye madanm mwen plis yon fason pou m konnen kisa k ap pase. Paske si ti blòdè a ou di l li vin lakay mwen, sa vle di misye pran gwo chans. Misye genlè pa konn kiyès mwen ye non. Misye pa konn kiyès mwen ye. M pa kwè sa non. M ap mete plis prekosyon, m ap fè, m ap pran, m ap eseye gade m wè kòman m ka voye je sou madanm mwen plis. Ou mèt fè sa wi. Enben oke. Mèsi anpil vwazin. Wè sa m t ap di w la? Wè sa m t ap di w la? Men Faby m di l m kite l deja. M di l m kite l l ap ensiste. E si Don konn bagay sa a? L ap fizye Herby wi. L ap gen rezon pou l fizye l paske ou di l non. Ou di l non. Li dwe rete nan wòl li. M kòmanse santi m bouke a bagay sa a. M pa konn sa m fè la non. Franchman m pa konn sa m fè. E Don li pa ba w pwoblèm ankò? Non, Don pa konn sa k ap pase a. Sof mwen menm m pa sou Herby non mwen menm. M pa sou Herby se jis li antre lakay la, li toujou rele m. Non, Don pa konn anyen non. Si Don konn bagay sa, Se dega wi, Faby. Se dega l ap gen wi. Ou mèt kwè m l ap konnen wi. Depi misye nan antre lakay ou l ap konnen. Ou pa gen vwazinaj? Non, m pa gen vwazinaj. Bon, m bezwen. Ok. Enben ok vwazin, mèsi wi. Ale wi. Dakò, mèsi pou vizit lan. Ebyen ok, dakò. Salye mari w pou mwen, tande. Dakò. Di l nou gen 2 tan m pa pran ti gwòg ansanm avè l. Di n ap vin pran ti gwòg. Dakò, salye bebe pou mwen, tande. Dakò, m ap fè sa. Ok. Ok. Bonswa, madanm. Bonswa, kòman w ye? M anfòm wi. Dakò. Se nouvo. Yo. Ye. Sa k gen menm? Yo, sa k gen la? Kote nou apa? Vwazinaj. Men m sonje lè w t ap eksplike m bagay sa a, ou te di m ou konn kanpe pale avè l nan lari. Wi, m konn kanpe pale avè l nan lari, men bon pitit, m pa konn sa pou m fè non. M santi m bouke. Antouka, degaje nou pou nou jere sa. M ap jere sa kanmenm. Fò li kite m trankil, paske m vle lespri m pa an plas, m vle an pè, m vle viv byen a mari m. Antouka, pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri, m pa rete non. E ti tèt zen sa m te gen pou ou pitit. M pa rete, m M ap tann yon lòt semèn a yon lòt tèt zen. Sa se ou menm ki pou pase lakay mwen, se pa mwen menm non. M pa gen pwoblèm, m pral wè w. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. M ap mete w deyò. Pa gen pwoblèm. Yo, ou mèt chita papa. Enben, Kòman ou ye? Kay blòdè w ye? A wi? Kay patnè w. Sa k gen menm menm? Sa k pase menm? Poze papa. E papa, lè m ap desann la papa, m wè yon gwo, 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 gwo imèn vin la. Si m pa plake nan men tankou Spider-Man papa, l kraze m wi. Vwazin mwen papa. Ok. Vwazin mwen menm. Madanm ou pa la, ou gen vwazin? Non monchè men, sa w konnen, li vin eksplike m la papa. Monchè men, vwazin mwen di m konsa men, lotrejou, Lè m sòti an, gon ti blòdè k vin lakay la. Li di m ti blòdè a fè anpil tan men. Men m pa konn ki ti blòdè. M mande l si se ou, li di m non, se pa ou. Men m pa konn kiyès menm. Non, m bay, m ba l deskripsyon monchè. M di èske se yon ti patnè wou, yon ti patnè kout. Misye yon ti jan nwa, li di m non, li pa t wè l byen, se pa ou. Si w make se nèg m konn kwaze avèk yo. Ki nèg sa? M eksplike w. Ou raple w kote w te rete deja? Lè m t al eksplike w, m te di w konsa m ap montre w foto moun nan. Men paske m te wè w sou nè ou, m pa t vle tankou ou te pran sa pou ta fè plis bri a sa, m te jis gade foto a. M pa t montre w foto a, men jiskaprezan la m gen prèv la la. Monchè man, sa pou ta fè pou m la genlè fò ta montre m misye paske fò m ta konn kiyès ti blòdè m wè ti blòdè sa pran gwo chans wi papa. Vin lakay pa m nan genlè pa konn kiyès Don ye. Monchè man, m ap montre w foto a baz. Monchè, montre m foto sa menm pou m wè l monchè. Depi dat sa w kenbe foto a ou pa janm montre m li menm. Ou pa patnè m vre non papa. Ou te sou nè w papa, m pa t ka. Ou pa patnè m vre men, ou pa patnè m. Men, men ti blòdè a. E pa madanm mwen misye ye la menm. Madanm ou byen souriyan. Oh! Enben se gwo koze men. Bagay la, bagay la pa jwèt non. Bagay la pa jwèt. Misye pran gwo chans. Oh! Yo, enben sa w ta fè avè m la menm? Kòm m deja gen rad sou mwen menm. Sa w ta fè la menm? Ou ta sòti avè m menm, nou ta ale fò m. Ou konn kot misye ye? Ou pa konn misye menm? Monchè men m konn wè misye men, m gon patnè m byen avè l, m konn wè misye baz a misye ou konn. Men m pa wè misye dri non baz. On lè konsa m wè misye. Men m gen enpresyon se lè misye sou aksyon menm m wè l. Ou konprann? Ok, m konprann. Enben men, sa w ap fè menm? M p ap fè anyen la, ou p ap fè anyen la. Ann sòti avè m menm. Nou ka byen enfòme pou nou wè si nou wè misye menm. Enben, pa gen pwoblèm non menm. N ap gad sa n ka fè. Ann ale non menm. Madanm mwen sòti menm. L al wè yon zanmi l la menm. Ya. Ya. Ann ale non menm. Men kot m al wè. Waw! Gade konsa pou gad avan yè a. Bonswa bèl ti moun. Bonswa mesye. Kòman ou ye? Anfòm. Èske w konn wè deja? Wi. Yo zanmi pou ou? Kote m te wè w t ap soti a, lè w rete? Pale pa mwen yo. Oh, poukisa tout malonèt sa yo? Hein? Madmwazèl. Gade non, pou pale m bezwen konprann sa. Non pa m se Nay. Non pa m se Love. Love, oh, gen bèl ti non wi. Poukisa w gade m, ou gade m mal? Non, se pa mwen. M prese wi, mesye. Kanmenm, n ap wè kanmenm. Kilè? Nenpòt lè, nou kwaze. Dakò, Love? Sa pa fasil. Ok, Love. Yo ban m love wi kanmenm. Love kanmenm. Ya men, sa w panse de ti grenn sa menm? Ah men, degaje w met may ti grenn nan men. Monchè, m ap met may sou li vre men. Men pa gen cho non, baz. Enben, pa gen presyon non. N ap pale. M ka ede nou? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e nou menm? E m bon, gras a Dye. Eskize m wi, se jis yon ti enfòmasyon mwen t ap mande w. Ou abite nan zòn nan? Wi, m abite nan zòn nan. Sa k pase, se yon patnè nou gen la, men nou pa konn non misye. Men misye te, nou sèlman te kwaze yon sèl fwa epi nou bezwen misye, nou pa ka jwenn kote misye rete. Men nou gen foto misye. Nou pa konnen si w wè kòman, men nou pa konn non l. Si nou gen foto, w ap pote misye. Eseye montre m foto a, si toutfwa m konnen m ap di w.